M raple m de chak moman nou te konn pase. Yon pakèt ti detay fè m sonje tout sa n te konn pataje e tout bèl pwojè, tout bèl moman nou yo. E a chak moman, ou monte nan lide m. Ou panse se de yon gason m ap pale? No. M ap pale de yon zanmi ke m te pèdi. M toujou twouve ke nou bay kè brize nan relasyon zanmitay mwens enpòtans ke kè brize nan lanmou. Men poutan pafwa, kè brize nan amitye fè mal e fè menm pi mal ke kè brize nan lanmou. Imajine, yon moun ou te pataje yon pakèt tan ansanm avè l, yon moun ke nou te konn pase dè tan e dè tan ap pale, yon moun nou te gen pwojè patisipe youn nan maryaj lòt, kontan nan reyisit lòt, sipòte lòt, epi pou rann kont ke nou se de etranje ki pataje yon pakèt souvni. Kisa yon rupture en amitié ye? Yon rupture en amitié se lè ou separe de yon moun ki te zanmi w. Sa ka rive se yon zanmitay ki te la lontan, men sa ka rive tou se yon zanmitay ki te fenk kòmanse. Pou nou eseye konprann sa, nou ka toujou wè ke nan yon relasyon zanmitay, nou pa atann nou vrèman a yon desepsyon. Sa ki diferan de relasyon amoure yo. Nan yon relasyon zanmitay, nou ap atann nou a yon lwayote, yon fidelite, yon konfyans san fay. Sa ki rann erè yo pi difisil a padone epi pwoblèm yo pi difisil a rezoud. Pafwa, ke se ou menm ki mete fen nan zanmitay la oswa lòt moun nan, sansasyon kè brize a toujou rete la. Men, èske se yon move bagay? Èske santi w mal aprè ou fin separe de yon moun se yon move bagay? Pou mwen menm, non. Mete fen nan yon zanmitay ka petèt sove lavi w e pèmèt ou avanse. Epi retire moun ki pa bon pou ou a nan antouraj ou. Paske, ke nou vle ou non, nou tout s on move moun nan yon istwa ki mal rakonte. Nou toujou on jan twò posesif nan zanmitay yo, pandan ke nou bliye moun ki zanmi nou an se yon moun tou e li gen vi pa li tou. Pou mwen menm, resanti kè brize pandan ke ou pa pale oubyen pa an kominikasyon ak on zanmi ankò, toutafè nòmal. Paske atachman se pa yon bagay ki osi fasil pou, ok, atachman an fasil, men detachman an, si se konsa yo di, pi difisil toujou. Paske kè ou, tout ou menm, pran mwens tan pou li adapte a sitiyasyon kote ou kole a moun nan, n ap pale souvan, nou ekri, nou rele, nou fè blag, nou pataje yon pakèt bagay. E pati sa yo vin rann ripti la pi difisil. Kisa mwen ka konseye yon moun ki gen kè brize nan amitye? Se jis kite sa koule. Si se bò kote pa w pwoblèm nan ye e ke ou panse sa ka rezoud, mete ego de kote epi fè premye pa a pou pale, pou regle sa, menm jan w te ka fè l si se te nan yon relasyon avèk mennaj ou. E si se bò kote pa moun nan ye tou, si w santi sa nesesè pou fè sakrifis, mande eskiz oubyen regle sa, fè l. Men tou, dèfwa, ou ka jis kite sa pase epi jis di, ok, te gen yon moman pou n te rankontre, te gen yon moman pou n te pase yon pakèt tan ansanm, men tou, gen yon moman tou ki rive pou nou separe. Petèt sa ka rive nou retwouve nou, men sa ka rive tou nou jis pa janm retwouve nou ankò e ke nou rete, jan m te di okòmansman an, de enkoni men ki gen yon pakèt souvni ansanm. Menm jan lè ou fin kite yon relasyon amourez, ou ta dwe geri avan w plonje nan yon relasyon, yon lòt relasyon amourez, se pratikman menm jan pou yon relasyon zanmitay. Si ou fin gen yon ripti, m ka di, ant ou menm ansanm avè yon zanmi w, li pa vrèman nesesè pou kouri gen yon lòt zanmi pou konble vid ke lòt zanmi sa kite a. Paske w ap toujou gen tandans a rechèche sa lòt zanmi an te gen nan nouvo zanmi ke w gen an, e sa p ap rann relasyon ke w gen ansanm avè l la sen ditou. Donk li preferab ke ou geri, an atandan ou ret la avè zanmi w te gen la deja, paske m pa kwè w te gen yon sèl zanmi. Ou ret la zanmi ke w gen la deja yo, sa ka petèt ranfòse zanmitay ou gen, ou te deja gen la yo, san ke ou pa kouri chèche yon lòt moun rapidman pou di ke ou bezwen nouvo zanmi, pou, tankou w ap oblije jwenn yon, nan tèt pa w, w ap anvi jwenn yon zanmi ki pratikman menm jan avè zanmi ke w pèdi a. Pandan m t ap fè rechèch pou m te fè videyo sa, m te tonbe sou yon paragraf ki te vrèman atire atansyon m. M ap li l pou nou. Il y a tellement de fusion dans certaines amitiés, tant de motivations inconscientes que la rupture ampute, mais qu'elle fait aussi guérir. Elle oblige, comme en amour, à inventer des liens plus adultes, moins dépendants, à moins qu'on ne préfère replonger. Yon zanmitay ki kraze ka rann ou pi mature nan reyaksyon ke w ap genyen, sitou sa ki gen rapò avè sa n te pataje ansanm avè moun nan, pou kenbe sekrè ke n te genyen, pou n kenbe tradisyon ke n te genyen, menm si nou chak ap fè yon bò pa nou. Men kanmenm, sa ap ede relasyon zanmitay la ret vivan, an menm tan li pa egziste ankò. Se la videyo jodi a fini. Li pa long, m te jis vle fè yon ti pase sou sijè sa. Pou m byen di nou, chak sijè m abòde nan Let's Talk About, se sijè ki gen rapò avè m dirèkteman. Majorite nan yo, bon. Se sijè petèt ke m konfwonte, se sijè ki petèt fè pati de bagay ki nan antouraj m, e m deside pataje ansanm avè nou. M pa ekspè nan relasyon imèn, m pa ekspè an amou, m pa ekspè an psikoloji ni anyen. M jis pataje resanti m avè sa m fè ki bon pou mwen menm. Se la videyo jodi ap fini. M espere ke ou te tande videyo a e di nan kòmantè a kisa w konn fè si sa ta si kisa w konn fè si sa te rive deja ke w te gen yon relasyon zanmitay ki te kraze e kisa w panse w kap fè si ou gen yon relasyon zanmitay ki ta rive kraze e kisa w t ap fè tou pou anpeche relasyon zanmitay ke w gen kounye a yo kraze e ke yo dire plis. Bye bye, a la pwochèn pou lòt videyo. Pran swen nou, pran swen zanmi nou yo epi pran swen tout relasyon nou genyen avè moun ki nan antouraj nou. Bye bye, a la pwochèn.